Bonsoir les auditeurs, auditrices, Archel Nelson sans oublier Chelo Master. Jodi a m vin reprezante nou Djouly k ap fè aktyalite nan rezo a. Kote Djouly di li ka vizite kenenpòt peyi li vle mezanmi. Kote Djouly ap fè djòlèz, li di li gen gwo bout devan mezanmi. Ta sanble Djouly gen gwo devan vre. Kote Djouly moute rezo a mezanmi, l ap fè postè l mezanmi. Djouly di li gen gwo bout devan, a chak fwa li dòmi, li wè l nan lòt peyi. Sa vle di li gentan vizite gran peyi sa yo. Sa fè l gentan vizite gran peyi sa yo nan dòmi, akòz de gwo bout devan li genyen. Sa vle di gwo bout devan sa ba l enpòtans. Ok. Djouly ki vin fè piblisite sa sou rezo a, m byen kontan dèske Djouly fè piblisite sa. M kontan lè fanm di konsa li gen gwo bout devan. Ok. Ta sanble Djouly gen gwo bout devan vre mezanmi, jan m ap gade Djouly sa, postè Djouly sa bay la vre mezanmi. Yon gwo bout djandjan dèyè l la mezanmi k ap fè plezi gaye nan rezo a. Ok Djouly pa gen pwoblèm, m kontan pou sa w di a. Ok kote nou wè Junior Jean Baptiste avèk Joe Biden mezanmi k ap fè de bagay sou rezo a mezanmi, kote Joe Biden kraze Ayiti avèk yon gwo bout pawòl, sa vle di l ap tann de Ayisyen Ozetazini mezanmi, 30 000 Ayisyen l ap tann Ozetazini, kote anpil difikilte an Ayiti, 10 000 dola pou gen pou fè yon paspò mezanmi, e lajan pa fasil. E Ayisyen ap kraze kò yo mezanmi, y ap vann sa yo te genyen mezanmi. M ap mande nou pou nou pran pridan mezanmi, pran pridan pou nou pa vann sa nou genyen mezanmi, pou n al fè paspò, pou nou de bagay ankò, pou nou gaspiye kòb nou epi tou pou l pa itil nou anyen mezanmi. Fò nou pran enfòmasyon plis pou nou konnen èske se vrèman enfòmasyon Joe Biden bay la mezanmi. Ok, kote gen de raketè an Ayiti tou mezanmi, k ap pran 10 000 dola nan men Ayisyen mezanmi pou yo fè paspò pou yo, epi tou yo sove ak kòb la mezanmi. Nou menm pèp ayisyen mezanmi, piga nou fè bagay sa, se frè ak sè nou ye, se frè ak frè nou ye. Nou pa konn ki sakrifis moun nan fè mezanmi, l fè kòb la. Pa eseye fè l konsa mezanmi, pa fè l konsa. Kote nou wè Djouly la mezanmi, gade Djouly, se gwo zen k gen sou rezo a. Ok, Gazzman parèt la, Junior parèt la mezanmi, k ap fè aktyalite avèk Joe Biden. Djouly, mete kè pou ou mezanmi, mete kè pou ou, sa vle di m renmen w, m renmen w. Dife nan devan Djouly mezanmi, l ap bay dife mezanmi, se yon gwo bagay. Bagay la cho mezanmi, anba kilòt la mezanmi. Eskize m wi mezanmi, e pa fòt mwen, se Djouly ki di l. M pa ka pa bay enfòmasyon an. Paske se tout enfòmasyon ki gen sou rezo a, Chelo Master sans oublier Archel Nelson ap fè nou konnen tout sa k ap pase sou rezo a. Ok, Djouly pa gen pwoblèm, m felisite w dèske ou t al lekòl, ou gen talan, ou gran atis, ou popilè. Ok, e w ap fè bon bagay sou rezo a. Si yon move bagay ou ta fè a, m pa t ap afiche w pou m ap fè piblisite de ou menm, pou m ap pale de ou menm, Djouly. Ok, pa gen pwoblèm. M kontan pou sa w di a. Ou di w gon gwo devan, kote ou di gwo devan sa ka mennen w kenenpòt peyi ou vle. E se pa manti, mwen menm, sitou pou mwen menm, si m te ka rankontre avè w, m pa konn ki sakrifis m ta fè, si w di m mennen w nan kwakèl peyi m vle, men m ap fè sakrifis mwen mennen w nan kwakèl peyi m vle. Kote nou wè Junior Jean Baptiste parèt la avèk Joe Biden e k ap fè aktyalite, ta sanble Junior ap prepare li pou l al jwenn Joe Biden lòt bò a mezanmi, m ta kontan. Sa vle di Gazzman pral pipi sou li. Kote gen sou rezo a mezanmi yo di Gazzman se yon fo ADN li t al fè pou Junior. Kote li te reprezante dam nan, kote moun ki te fè ADN nan, li fè l fè yon live, li di konsa wi, se vre e kote li te fè ADN pou Junior. E se manti, se Gazzman ki pale ansanm avè l. Kote de fanatik di yo te renmen Gazzman anpil poutèt sa li fè Junior a nan biznis Gazzman nan bal li, sa vle di yo pa apresye Gazzman nan sa l fè a, yo rejte Gazzman, yo pa mache avèk Gazzman ankò. Kote nou wè Djouly ap fè aktyalite nan rezo a, Djouly m ranmèsi w, m pap sispann pale de ou, paske m gade zye w mezanmi, ti dan w atire m, ti zye w, ti zye w dou, ti zye w atire m anpil Djouly, se ou m ap tann. Si w te ka ekri m mezanmi anba, si w te ka kite kòmantè pa w, ekri m pou ban m kontak ou, m t ap santi m trè fyè, m trè kontan. Jis, m pa t ap vle anyen ankò, tou senpleman, m vle yon salitasyon nan men w sèlman, m t ap santi m satisfè, paske m renmen fanm resan, m renmen fanm gwo bagay. Eskize m wi fanatik yo, paske se Djouly ki lage l sou rezo a, mwen vle fè nou konnen tout sa k ap pase sou rezo a mezanmi. Pa gen pwoblèm Djouly, kote w a bo gason sa dèyè w la mezanmi, k ap mete plezi, se mwen ki te kanpe dèyè w la konsa Djouly, m t ap santi m nan wayòm syèl la mezanmi, m t ap santi m nan wayòm syèl la. Kote m ap salye yon gran aktris tou ki sou rezo a mezanmi, m renmen vokal li anpil ki se Rutshelle mezanmi, ki se Rutshelle, m salye w Rutshelle, kenenpòt kote w ap tande m mezanmi, mwen vle pou w tande m ok Rutshelle pa gen pwoblèm e mwen renmen w vokal ou atire m ou gen bon vokal ok gen youn ankò ki se Bedjine mezanmi k ap fè aktyalite sou rezo a mezanmi Bedjine m renmen w m salye w m kontan lè jèn yo ap fè bèl travay sa yo nan rezo a m vrèman felisite nou gen yon bèl demwazèl ankò m pap janm sispann lonmen non nou ki se Blondedy Ferdinand k ap fè aktyalite kote m tap gade Blondedy Ferdinand ap fè aktyalite sou rezo a mezanmi li abiye ton sou ton atò chyen lakay Blondedy Ferdinand abiye menm jan avèk Blondedy m pa bezwen di nou pou dipèfèt mezanmi si yo abiye menm jan mezanmi Blondedy ou te trè bèl sou rezo ou te trè joli tout fanatik moun sa yo mwen site la m ta swete nou pou nou vide sou mwen paske m renmen fanatik nou an yo, m renmen fanatik, m renmen atis nou an yo, m renmen fanatik yo osi, m renmen aktris yo osi ok pa gen pwoblèm m ap swete nou pou nou vide sou mwen pou nou ban m fòs avèk chanèl la mezanmi ede m pou nou pa kite m dekouraje mezanmi avèk chanèl la ok Junior kote n ap gade Junior a paspò sa nan men nan k ap travay la mezanmi m pa konnen Junior 99 pousan Junior vle vwayaje Ozetazini nan gran dosye sa Joe Biden te mete a k ap kraze Ayiti e 10,000 dola pou fè paspò an Ayiti e l pa fasil mezanmi li pa fasil e raketè ap rejte moun yo an Ayiti mezanmi manje kòb moun yo mezanmi m ta swete nou pou nou pa fè bagay sa mezanmi paske nou pa konn kisa moun nan fè mezanmi pou l fè kòb sa nou pa konn se ti bèf li l vann se ti poul li se ti kabrit li mezanmi ti kochon li yo mele ansanm pou yo konplete pou yo fè bagay sa mezanmi fè sakrifis kote fanmi yo e sèlman y ap tann yo lòt bò a sèlman pou yo degaje yo an Ayiti pou y al jwenn yo lòt bò a sèlman wè Pa fè bagay sa mezanmi. Nou menm k ap fè paspò yo ki sa vle di ki konsène moun k ap fè paspò yo, m ta swete nou pou nou fè yon bon bagay, pa fè raketè mezanmi. Pase ayisyen yo se sakrifis yo fè pou yo fè lajan. Kote se 10,000 dola pou yo genyen, pou yo fè paspò, e li pa fasil, kòb la pa fasil mezanmi. Tanpri pa fè sa, pa mete ayisyen yo nan difikilte. Ok Djouly, m reprezante w la kote m make Djouly gen gwo devan k ap fè aktyalite. Junior a gwo paspò l nan men l, Djouly parèt la aktyèlman, mezanmi ap fè aktyalite, mete kè pou Djouly, pa gen pwoblèm, mete kè pou sa vle di m renmen w, mete kè sa vle di met gwo dife sa nan devan Djouly, sa vle di gen gwo devan, dife k ap voye, pa gen pwoblèm, voye dife sou rezo a Djouly, voye dife pa gen pwoblèm, mwen menm m renmen w a tout fanatik ou yo Djouly. San oubliye ankò m te di tout fanatik Djouly apiye sou mwen sou Archenlerson mezanmi pa bliye abòne edem grandi chanèl la mezanmi map mande nou konkou m pa gen anyen pou m mande nou ankò sa vle di si m mande nou si nou pa gen nan sans jan nou ka edem nan edem konsa tou mezanmi abòne moun ki pa konnen yo lè nap gade chanèl la nap wè yon kote make wouj sa vle di nou wèl make abòne peze dwèt nou sou kote make wouj la pou wèl parèt tou nwa ok nap wè yon ti klòch moute anpi tou peze klòch la nap metel sou tout kenenpòt video m voye enfòmasyon m voye pou nou pran ti chay ba nou anpi pou nou sa gadel mezanmi pa gen pwoblèm m sanble pral jete m sou rezo a Djouly m kite w la sou kont Bondye pou Bondye toujou pwoteje w avèk gwo bout devan sa w genyen an m ta renmen vizite bout devan sa m jete m pa gen pwoblèm.